m ta di lè w fè 2 jou pa vin travay, m ta pran kòb la, m pa janm konsa. Ou gad sou sa, kounya e sa w ap fè, pa gen pwoblèm. Men m pa gen pwoblèm ansanm avè w non. Ok, ou pale twòp, ban m di w ki pwoblèm ki genyen. Ou konn nan ki peyi w ap viv? Sa w vle di m la, lè w di m. M mande w nan ki peyi w ap viv. Dabò m gentan di w men ki pwoblèm m te genyen, mwen pa t byen. Dayè si nou te ban m valè, lè nou wè nou pa wè m, nou t ap pran telefòn, nou gen nimewo telefòn mwen, n ap rele m, n ap di, sa k pase pa m pa wè w. Mwen m ta di, men ki jan m ye, e paske m pa anfòm. Depi nan lè m leve depi nan lè 7 è, m met rad, m benyen, m met rad sou mwen pou m ale. Wè Rimou, si nou te ba w valè. Akoz pwoblèm blokis se sa k fè m pa vin la bonè. Wi, depi 7 è m nan machin. Mo sa m renmen wi. Si nou te ba w valè m t ap rele w. Wi. Paske ou nan yon travay, angiz pou rele pou di w p ap vin travay, men ki pwoblèm ou genyen, men ki pwoblèm ou genyen, kounye a w fè konnen ke si n te ba w valè m t ap rele w. Sa vle di nou menm ki pou rele w oubyen nou menm ki mete travay la oubyen ou menm ki mete travay la? Travay la, lè w mete travay la, li bon pou kiyès? Pou mwen li bon, kòb la e nan pòch mwen li pral ankò oubyen nan pòch ou li prale? Paske si nou bezwen travay, e konsa w di m, men ou pa etènèl pou mwen la nan kay la la non menm. Depi w ap mal travay, ou p ap vin nan lè w la menm. M ap voye w ale m pran lòt moun. Ou wè sa m ap di w? An ou pa vin travay nan lè w konnen w di m si nou te jwenn travay, e tou m ap pale ansanm avè w ou fè m konnen ke m pale twòp. Ou santi sa wi. Twòp enpòtans nan kay la, men m pa gen pwoblèm pou Non, e pa sa. Ou p ap byen manje ankò. Ou pral manje manje kri. Ou p ap byen manje ankò. M ap pale avè w nòmal, kòmsi m wè ou menm ou vle fè m nève. Deja ou konnen m gen yon lòt pèsonaj k ap viv anndan m. Pa fè m pase l sou ou. E pa sa non. Dayè len k ap bay lòt sèvis, m ap ba w sèvis, w ap ban m sèvis. Pa ban m sèvis sa pa vle di ou vin travay nenpòt lè w vle. Ou konn sa m ap di w la? Kisa m di w ankò? Mwen di w e blokis ki te gen, se sa k fè m pa vini a lè m konn vini an. Antouka, antouka, silvouplè madam, jere sa, jere bagay sa mwen. Men pou Chandel, poukisa tout bri sa yo nan zòrèy mwen la? Nathalie, ale regle afè w, ale regle afè w. Mwen poze m kouche, oh oh. Wi. Sa w t ap di avè l la ki fè ou enpoze m kouche anndan la menm? E ou m ta devore la? Kòman w ta devore m nan? Paske se ou menm ki fè kòmsi sèvant lan pa respekte m nan kay la. Kisa l fè w? Kisa l fè w li pa respekte w la? Yon sèvant fè nenpòt 3 jou li pa vin travay, like m ap pale ansanm avè l, kòmsi mwen jan l ap pale ansanm avè m se kòmsi mwen se mwen k nèg li an. Men èske se konsa w ka pale menm? Kote w te ye baby? Èske w te konn kòman m t ap pale ansanm avè l? E pa kouche w te kouche? Sa k pou di w se pa yon bagay li te gen jan ki fè li pa vin travay. Sa vle di w ap pran pou sèvant lan, pa vre? M pa pran pou li non. Men w pa sipoze pale konsa. M kouche anndan w la w ap fè bri nan zòrèy mwen. M ap fè bri nan zòrèy ou. Sa vle di, se ou menm ki rann li ap pale avè m konsa. Jiska prezan m pa di sa non. Se pa vre? Si tout fwa ou te konn fè yon bagay, ou te konn fè yon manje, oubyen ou te konn fè yon bagay ki te nòmal, ou panse ke sèvant lan p ap janm vin la pou l ap pale avè m, pou l ap pale avè m konsa? Kòman li pale ansanm avè w? Bebe, ban m di w. Jan w rive sou li, li pa bon. Jan w rive sou li pa bon. Bebe, men sa m di w. Ou sipoze pale ansanm avè l nòmal. Tande sa m di w. Li vin la, m ap pale ansanm avè l, m di, kòman fè li fè 3 jou li pa vin travay, epi tou lè l ap vin travay, pou l vin a 9 è nan travay la. Sa vle di, li vin an reta, epi tou l ap pèdi jou. E menm depi mwa rive, m toujou peye l nòmal. Kòman fè l fè sa? Lè m di sa, moun sa di m, oh, sa m gen, m pale twòp, sesi se lòt bò, madanm mwen pa menm konn kwit manje. Like, li pa bon. Si w te konn fè yon bagay, li pa t ap janm pale ansanm avè m konsa. Ou wè sa m ap di w la? Sa vle di, ou menm, si w eseye jere sa, men afè bagay manje sa, fò w jere sa. Paske mwen menm, m p ap aksepte okenn sèvant vin derespekte m nan kay mwen. Sou kont lajan m. Li pa derespekte w non. L ap derespekte m, bon, mwen menm k ap peye l, m ap ba l lajan epi l ap pale avè m konsa. Li pa derespekte w, men jan w rive sou li a menm, e nòmal pou l di sa l di w. Ok. Kòm, yon jou kòm jodi a, w ap konprann sa m ap di w lan. Kòm se pou sèvant lan w ap pran. M pa pran pou li non. Lè m kite kay la, lè m kite kay la ba ou, w a ret a sèvant lan, kòm m konnen bagay sa yo, bagay defi, bagay sa yo pa, bagay sa yo, bagay sa yo alamòd, w a ret a sèvant lan, paske m wè pou sèvant lan w ap pran. M pa pran pou li non. Men ou pa sipoze moute sou li mal konsa. Se sa m di w wi. Antouka m pa gen anpil bagay m pral di ansanm avè w. Sèvant lan vin travay, kounya eseye antre anba vant li ou menm tou pou chèche konn fè yon bagay. Deja ou menm w ap pale anpil la la, menm yon dlo ou pa ka bouyi.